Ki valè foto dam sa fè avèk nègès da ki mouri a? Li pa bezwen, moun pa bezwen di w li te renmen l. Kòman nou ye? Se Keila Gina. Jodi an tounen avèk yon lòt bèl videyo pou nou. Nou pral pale de Mackenson. Bon, videyo a m ka di nou pral pale de 3 moun. De Toyat, Nègès Da, Mackenson. Men nou pral pale de Mackenson ki fache akoz de sa ki rive Toyat lan. Nou konnen yè, Toyat te nan tribinal avèk fanmi Nègès Da. Ok. Mackenson pa kontan pou sa k fèt lan. L ap pale de jan Toyat te renmen Nègès Da, nan jan li te konn wè moun sa yo nan foto, se ke te gon lyen antre yo. Nou konnen Toyat se te yon manman pou Nègès Da, nan jan yo te konn ye. Mackenson pa kontan pou sa k fèt lan. Bon, ban m kite nou gade videyo an pou nou kapab wè kòman Mackenson reyaji pa rapò avèk sa ki pase Toyat la. Si w fèk rive sou chanèl sa, m ap mande w pa bliye kite yon like, abòne avèk chanèl lan, M ap pale w Toya antanke yon moun, antanke yon jèn fanm, antanke yon moun ki pa gen pitit ki jwe wòl manman. Jounen jodi a m ap gade dam sa. Yon moun pa bezwen egare. Ou wè si w ale nan foto dam sa, w al nan pwofil dam sa, pou w gade pou w wè, pou w gade pou w wè ki valè foto dam sa fè avèk nègès da ki mouri a. Li pa bezwen, moun pa bezwen di w li te renmen l. Ou wè, bon, ou konprann, si w konprann di wi. Si w gade foto, ou pa bezwen pa okipe w pou al gade Toya, pou al gade to, m pa konnen Toat, m pa konnen jan l rele a, nègès da. Moun pa bezwen di w si l te renmen l. Al gade foto l fè avèk yo. Paske w wè gen foto moun fè avèk yon moun, li natirèl. Si w dakò mete verite. Gen foto m wè dam sa fè avèk ti pitit ki mouri a. M annik gad foto a m di oke te gen lanmou la. Men jounen jodi a la, m wè nou menm, nou pi fò, yon bagay, ou wè anvan m rive kote m ap rive a, nou pi fò gen pou trayi m. Gon bagay gen pou pase nou tout gen pou vire do ban mwen. M ap gade dam nan, m ap kriye lè m gade dam nan k ap, l ap tranble, l ap di kwa ke se pitit mwen, l ap kriye. Kisa dam sa fè? M p ap pale w sa l sèvi. Paske anpil nan nou, nou malonèt. N ap di dam nan ap sèvi, fè timoun yo sèvi lwa. Nou menm k ap sèvi Bondye, sa nou fè pou timoun sa yo k ap soufri nan lari a? Li menm, li pran timoun sa yo, li mete yo lekòl. Se nòmal, li pran l mete yo lekòl. Li ka fè yo adore sa l vle adore. Ou konprann? Men kanmenm, li se yon lidè. Li plante, li fè yo chante. Se yon aktivite, se yon lanmou dam sa gen. Dam sa se yon, m p ap pale w de sa l sèvi, paske m konnen nou ipokrit, nou pral di, o, l ap sèvi dyab. Chak moun gon mèt. E si w pa dakò sa Toa ap sèvi, priye Bondye pou li. Men jounen jodi a pou m wè dam sa ki antre nan, yo rele lajistis pou dam wè dam sa k ap kriye. M kriye jodi a, m di m konnen yon jou tou. Paske tout lanmou ayisyen se fo lanmou. Tout lanmou ayisyen se fo lanmou. Paske ou wè, mwen menm la, depi yo lage yon bagay sou do m la, yo te di konsa ke m te manyen yon timoun mal, nou tout ap di oo se pa fè tèl jan. E sa k fè m konn pè ede timoun. Paske m ka gen yon timoun la, timoun nan mouri, Nou di oh mè wi m fò Mackenson paske m gade dam sa mwen menm m pran egzanp mwen menm map gade ayisyen m gade ayisyen avèk 2 bò m gade ayisyen konsa ou konprann gen kèk nan nou ki fidèl nan lanmou nou men gen pifò nan nou menm se nou sou blòf avèk lanmou nou e m pa kwè nan lanmou nou m pa kwè nan lanmou ayisyen m kwè nan lanmou Jezi Kris e mwen menm m gon kote pou m rive gon bagay ki pou rive m nou pifò gen pou vire do e pa pou rive m non yo gon mansonj pou fè sou do Yo gen pou yo fè sou do m. Nou tout gen pou nou vire do ban mwen. Pou dam sa ki pran timoun sa yo. Li pran swen yo, li fè yo plante. Li voye yo lekòl. M p ap pale w de sa l sèvi, sa l fè yo sèvi. Li voye yo lekòl, li pran swen yo. E jounen jodi a, pou, ou konprann, e m ka wè sa m di sa klè, ou ka wè fanmi ti pitit la se yon ekip moun se visye yo ye. M di sa klè, fanmi pitit sa se yon ekip visye, se yon ekip grangou paske mwen m p ap gen pitit mwen menm pou m ap vin leve pou m ap bay moun li non monchè. Ou konprann? Sa vle di dam nan se li ki leve talan an lakay nègès da. E se yon manman dam nan ye. Li pa gen pitit men se yon manman. Paske pou w sèvi ak tout moun sa yo, fòk ou gen konpasyon, fòk ou gen lanmou. E jounen jodi a pou m wè ke jan 18 mil moun, m gade dam sa k ap tranble anndan. Li di se pitit mwen. Bagay la fè m kriye. E m konnen yon jou tou. Yon jou tou. Paske 10 mil moun m gen yo. Bon, m panse nou fin gade videyo an. Nou kapab wè jan Mackenson reyaji. Mackenson vrèman pa kontan pou sa ki rive an. Mackenson di li menm tou se prèske menm travay l ap fè avèk Toyat. Sa ka rive l tou. Mackenson kriye li di lè l ap gade videyo Toyat nan tribinal lan. Devan tout moun sa yo. Tèt chaje. Bon, m te kontan genyen w sou chanèl la. Pa bliye abòne ak chanèl lan. Kite yon like nan videyo sa. Pa bliye kite kòmantè. Èske nou, èske, kisa nou t ap fè si nou te nan plas Toyat oubyen nan plas Mackenson? Èske Mackenson byen pale oubyen Mackenson pa byen pale? Kite kòmantè pou mwen. Kite yon like nan videyo sa. Pa bliye abòne ak chanèl la. Pataje chanèl la avèk tout lòt fanmi w. Konsa, plis moun va vini nan fanmi an. Rete branche pou yon lòt videyo. Ke la Gina renmen w anpil. Bye bye. Ciao!